Salut, bonjou, bonswa tout moun. Byenveni ankò se Haïti. Pa bliye ankò yon fwa, se abone chanèl pou okenn videyo. Jodi a nou pral nou de èg wayal, nou konnen bèt sa se youn nan bèt volay ki vrèman pwisan nan mond lan e se youn nan bèt ki gen anpil valè nan mond lan e ou menm bèt sa menm ou pa kab fè li anyen e ou sa manke touye li nan peyi kote wap viv lan e wap gen anpil sanksyon nan men leta spesyalman peyi Etazini, Lafrans, Kanada, nou konnen ke se la pi fasil nou jwenn bèt sa ki rele se èg wayal la, se la bèt sa yo menm yo plis egziste nan mond lan. Nou konnen ke èg wayal se youn nan bèt li menm li vole se 200 mèt pa è, e bèt sa menm li vole tankou yon jet, yon avyon, e bèt sa menm li vole tèlman wo, e pa gen yon lòt bèt nan mond lan ki ka vole tankou men a bèt sa ki rele èg wayal la, se youn nan bèt ki vrèman pwisan e li gen anpil fòs, fò ta di ke se yon machin bouldezè, tèlman bèt sa li gen fòs e pa gen okenn moun sou latè ki gen dwa e pou ta kapab atake bèt sa ki rele èg wayal la. Si ou ta manke fè sa, ou gen pou pran gwo sanksyon nan men leta. Pa bliye ke bèt sa li menm, li pa osi fasil pou jwenn li nan ti peyi yo, e bèt sa li menm li fasil pou jwenn bèt sa nan peyi Etazini, Lafrans, Kanada, se la li pi fasil, popilè wap jwenn èg wayal ki rele èg wayal la. E bèt sa li menm se yon bèt ki vrèman pwisan e li vrèman enteresan. Bèt sa si ou ta manke atake nich li, ou ta manke atake pitit li, e si ta manke wè kote wap fè sa, e li kapab bat ou e kraze tout figi ou, e ou kapab jwenn menm lanmò menm, paske bèt sa menm li tèlman gen yon grif, e lè lap pran w nan tèt, e se nan je li ap atake ou. E bèt sa li menm, nan lakou Etazini, wap wè egzakteman si w ale nan paspò yo an avèk drapo yo an, wap wè egzakteman se la wap jwenn èg yo an. Se poutèt sa Etazini menm li rele peyi grand pwisans, se poutèt sa ou wè yo pran èg wayal la, yo mete li nan drapo yo an avèk egzakteman nan paspò yo an, se poutèt sa yo menm yo rele tèt yo e peyi grand pwisans nan mond lan. E pa bliye ke tou bèt sa menm li gen anpil valè pou yo menm, bèt sa tou, e bèt sa menm ou ta manke touye li, e yo menm, e bèt sa yo menm yap mache kote, chache kote ou ye, e ou kapab pran anpil prizon, e wap pran anpil sanksyon poutèt si ou ta manke atake yon bèt ki rele èg wayal nan mond lan. E bèt sa li menm, nou konnen ke li menm pa ane, li kapab ponn se 4 ze, men pou piti se 2 ze li fè, men pa bliye ke li menm, li fè 45 jou pou li kouve e pou li kapab repwodui yon lòt ti zwazo ankò pou kapab ranplase li. E bèt sa li menm, li viv anpil tan tou li menm, se pa yon bèt li menm ki kòm si la ki pral viv 5 an, 10 an, 15 an, li menm, e bèt sa menm, li kapab viv nenpòt jiska 50 an e poukwa plis ke sa menm. E èg wayal, nou konnen ke èg wayal li menm, se youn nan bèt ki gen anpil pwoteksyon, anpil pwoteksyon, anpil pwoteksyon, plis ke lòt bèt nan mond lan, tèlman yo menm yo ba bèt sa valè, tèlman li gen anpil enpòtans, bèt sa yo menm ou pa kapab fè anyen avèk li. E pa bliye tou, bèt sa li menm tou li menm, bèt sa menm li tankou yon moun, pa egzanp, wap wè li menm depi l avèk yon lòt zwazo la, pa egzanp la, ann di, se femèl avèk gason, depi l renmen avèk youn la, li pa fasil pou yo menm yo kite, yo la pou yo kite pou jiskaske yo youn mouri, len kite lòt, se menm jan, fò ta di, se yon moun yo ye, tèlman bèt sa menm li gen anpil konesans, se poutèt sa Etazini adore bèt sa ki rele èg wayal la anpil anpil nan peyi yo. E mwen byen kontan ke si w pat konnen kisa ki èg wayal jodi a, jodi a ou dekouvri anpil bagay ke ou pat konnen sou bèt sa. Bèt sa se youn nan bèt ki gen anpil valè e ki gen anpil enpòtan nan mond lan. E ou menm si w pat konnen bèt sa, jodi a mwen dekouvri w bèt sa, e gade li e pataje videyo a, e si w gade grif bèt sa, pwisans bèt sa gen, se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè, tèlman bèt sa menm li gen anpil, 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 anpil kapasite, tèlman li menm bèt sa li menm, li pa fasil pou jwenn li nan lòt peyi yo. E ankò yon fwa, si w te renmen videyo sa, se pa bliye like, kòmante, pataje, se tchaw tchaw.